Byenvini sou Gabinou Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Mèsi paske ou fè pati kominote nou an. Ann avanse ansanm nan lagras ak lapè. Fanmi mwen, pitit Bondye, mwen vrèman kontan ke m kapab la jodi a pou m gen privilèj pou m pale avèk ou. Jodi a nou pral pale de lapriyè, men pa de lapriyè an jeneral, nou pral pale de lapriyè pèsonèl. Men anvan nou rantre nan sijè a, mwen envite w koute Amiel ak Myrka Christy Rosilien k ap chante yon mòso ki titre Lapriyè. Papa nou ki anwo nan syèl yo, men ki egalman avèk nou kote nou ye a. Mwen beni non w, mwen louwe non w, mwen egzalte non w. Mwen di w mèsi, Senyè, paske ou se ou menm, paske w aksepte nou kòm pitit ou. Mwen mande w padon pou tout peche nou yo, Bondye. Mwen mande w pirifye nou, sanktifye nou avèk le sang de Jésus. Ranpli nou avèk Lespri Sen w, Bondye Papa. Nou pral pataje pawòl ou. Nou pral aprann de ou, wi, de ou, Senyè. Pa kite se sèvant ou ki pale, men ke ou menm, Bondye, ou itilize li tankou yon pòtvwa, tankou yon opalè, afen ke pitit ou yo va tande, yo va edifye a sali, e fè de menm pou sèvant ou. Nou priye w nan non Jezi. Ankò yon fwa, ranpli nou ak Lespri Sen w, ak disèneman, ak bon konprann. Amèn. Yon lòt fwa ankò, m ap di w ke mwen vrèman kontan paske m kapab la jodi a, Papa Bondye akòde m souf la e mwayen an pou nou kapab fè yon ti pale. Nou te pase anpil tan, anpil bon moman n ap priye ansanm chak maten sou Gabinou Vlog Blog, chèn YouTube Gabinou Vlog Blog la. Genyen tou se sou TikTok. Gen des amis ki abòne a chèn nan ki mande mwen poukisa w sispann pibliye priyè nan maten yo. E zanmi sa yo te fè m konprann ke priyè nan maten yo te konn fè yo di byen. Lè m ap gade tout sa k ap pase jodi a, mond sa avèk defi l yo, pèsonn pa bezwen yon gran savan pou wè a ki pwen limanite, lèt imen, gen yon bezwen dezespere de Dye. E se la ke lapriyè pran tout sans li. Nan domèn lapriyè a, m ap pale avèk kretyen yo, sitou, gen nan nou ki gen abitid resite de priyè tout fèt, kòm le Notre Père, ke Jezi te ansenye a disip yo e ki lese pou nou an eritaj, ou ankò ki genyen ki resite de priyè ke lòt moun ekri. Sètèn pèsòn prefere resite de psaume, tandi ke gen lòt moun yo menm, yo koute e yo repete de priyè ke yo tande nan televizyon, sou entènèt oubyen nan radyo. Metòd sa yo, yo gen byenfè yo si toutfwa yonn oswa lòt nan yo ede moun nan k ap itilize l la, k ap pratike l la, rete konekte a Bondye. Men, fanmi pa m, poze tèt ou kesyon sa a, m envite w poze tèt ou kesyon sa a. Paske se li m poze tèt mwen. Kisa k ap pase si pou yon rezon oswa yon lòt, sous sa yo ke nou sot site la a, moun nan pa ka gen aksè a yo? E se nan ide pou nou eseye jwenn yon, e kòman di sa, reponn a petèt yon pwobab bezwen ki kapab, ke moun nan ka vin genyen. Nou di yon pwobab, yon potansyèl, paske m pa konnen si gen moun ki gentan gen bezwen an, men petèt ke sa ka rive si moun nan pèdi sous la, pou nou eseye reponn a potansyèl bezwen sa a, ke jodi a, m vle pale avè w de pratik priyè pèsonèl. Kisa lapriyè ye? Pou nou reponn, m ap pataje de sitasyon pwisant avèk ou. Premyè sitasyon se Ellen G. White ki ekri li nan ouvraj li Le meilleur chemin, an anglè Steps to Christ, chapitre 11. Li di, La prière est l'ouverture du cœur à Dieu comme à un ami. Donk nou wè lapriyè se lè nou louvri kè nou bay Bondye tankou yon zanmi. E Sent Thérèse de Lisieux, lè l te ekri Histoire d'une âme, li di, Pour moi, la prière, c'est un élan du cœur. Un simple regard tourné vers le ciel, un cri de reconnaissance et d'amour, tant au sein de l'épreuve que dans la joie. Donk, ou wè, pou Sent Thérèse de Lisieux, pou li menm, lapriyè, se yon elan, yon mouvement du cœur, yon simple regard ki tourné vers le ciel, yon cri de reconnaissance et d'amour, menm si nou nan eprèv, menm si nou nan lajwa. Donk, si m eseye senplifye e kole sa tou de di a, m espere ke m pa twonpe m, m kapab di ke, selon deskripsyon yo, lapriyè se pale avèk Bondye, menm jan n ap pale avèk yon zanmi ki entim. E pandan m ap di ke n ap pale avèk yon zanmi ki entim, m gen yon kesyon ki pase nan lespri m, fanmi m, pou m kapab poze w. Kiyès ou genyen kòm zanmi w ki pi entim, ke w konsidere kòm zanmi w ki pi entim? Reflechi byen avan w bay tèt ou repons lan. An nou imajine yon sèn kote yon zanmi chita, l ap koute yon lòt zanmi ki pale l, pale l, pale l, gen lontan l ap pale, epi zanmi ki t ap pale a, lè l fin pale l, voup li leve l di l orevwa. Li pa tann sa ke lòt la gen pou di sou sa l t ap di a, l al fè wout li. Ebyen, se sa lapriyè t ap ye si se te sèlman parler à Dieu. Men sa ke nou aprann nan liv Egzòd, chapit 33, vèsè 11. Seyè a te konn pale fas a fas ak Moyiz, tankou yon moun k ap pale ak zanmi l. E Bondye di nan Jeremi 33, vèsè 3, Rele m, m a reponn ou, m a fè w konnen yon bann gwo bagay, yon bann mèvèy ou pa t janm konnen. M renmen vèsè sa yo. Vèsè sa yo, yo montre pafètman ke lapriyè se yon konvèsasyon entim avèk Bondye. Nou wè mo entim nan, se yon gwo fransè. Kòmsi nou se yon pwason kraze nan bouyon relasyon sa ye. Konvèsasyon sa, nou gen ti bagay nou n ap pataje ansanm. Lapriyè, nan sans sa, li sanble avèk yon konvèsasyon entim. Li sanble avèk yon konvèsasyon ki ant de bon zanmi. Men ankò, nou konstate nan Jeremi 33 vèsè 3, ke Bondye envite moun, envite lòm, envite mwen menm avè w pou nou kapab kominike avèk li. E li pwomèt ke l ap reponn nou. Bondye etabli yon relasyon resipwòk e yon relasyon vivant. Li pa jis la, w ap rele l, li chita l ap koute w. Ou pale, li chita l ap koute w. Non. Men yon relasyon ki gen vi, yon relasyon ki genyen entèraksyon ladan ni. Kòman, ki lè e ki kote pou nou priye? Kòman pou nou lapriyè? Jezi bay yon repons ki tou senp ke nou jwenn nan Matye 6, nan kòmansman vèsè 7 la, li di, lè w ap lapriyè, pa plede repete yon bann pawòl pou granmesi. Men si nou vle li tout vèsè a, n ap wè li di apre sa, se konsa moun lòt nasyon yo fè. Yo mete nan tèt yo Bondye va tande yo si yo pale anpil. Donk, kòman pou n lapriyè? Lè w ap lapriyè, pa plede repete yon bann pawòl pou granmesi. Labib aprann nou ke Jezi di konsa nan Matye 6, vèsè 6, Men ki kote pou nou lapriyè. Men ou menm, lè w ap lapriyè, antre nan chanm ou, fèmen pòt ou, lapriyè Papa w ki la pou kont li avè w. Konsa, Papa w menm ki wè sa w fè an sekrè a, se li ki va ba ou rekonpans ou. Men, Men kisa Jezi te konn fè? Nan granm maten, byen bonè, li pa t ankò fè klè, Jezi leve, li soti, li kite lavil la, li ale yon kote ki pa gen moun, li t ap lapriyè. Nou jwenn sa nan Mak premye, vèsè 35. Nou jwenn ankò nan Lik 5 vèsè 16 ke men Jezi wete kò l, li al yon kote ki pa gen moun, li t ap lapriyè. E dènye sa ke n ap li, se nan Matye 14 vèsè 23, li di, lè li fin voye yo ale, se te foul la, li moute poukont li sou yon ti kannòt pou l lapriyè. Solèy te fin kouche, li te la toujou poukont li. Petèt ke menm jan avè m ou di, o o, poukisa Jezi te konn ap priye deyò epi l ap di moun konsa fò w antre anndan yon chanm pou priye, ki kalte koze sa, li pa fè sa l di a. Men an reyalite, kisa Jezi te vle aprann nou? Li te vle aprann nou ke lapriyè, nou wè, mo entim nan, l ap vini de tanzantan. Se yon konvèsasyon entim, yon ti bagay apa, e yon konvèsasyon ki pèsonèl avèk Bondye. Lapriyè, lè l te di nou nan chanm nou an, se yon bagay nou dwe fè alabri de tout distraksyon, pou anyen pa twouble nou. Men lè l pale de chanm nan, se pa fòseman yon lye fizik. Men nou kapab wè, pa egzanp, chanm nan se nan kè nou. Ou kapab priye pandan w ap mache, pandan w nan vwati ou ap kondwi, pandan w nan transpò piblik, nenpòt ki kote e nenpòt ki lè. Nan silans ki nan lespri w, nan silans ki nan kè w, ou kapab lapriyè. Sèl moun k ap okouran de sa k ap pase a, se Bondye Papa w avèk ou menm ki ap lapriyè a. M raple mwen ke nou te nan yon kou sou swen de sante, pwopriyetè lekòl la, se li menm tou ki t ap ansenye nou, li te konn envite klas la regilyèman pou nou priye a midi. Yon jou, nou te gen yon ti konvèsasyon ki ouvri apwopo de lapriyè. Epi te gen yon jèn manman ki nan sal la, manman an di konsa ke, mwen menm mwen pa konn lapriyè. Te gen anpil repons ki te vini. Gen anpil moun ki panse ke yo pa konn priye. Men zanmi pa m, si nou baze nou sou tout sa ki sot di la a, m espere ke moun ki konn twouve yo nan sitiyasyon pou yo di ke yo pa konn lapriyè, yo kòmanse wè lapriyè la de manyè diferant. An nou konsidere yon ka. Yon moun ki estime ke li viktim de yon enjistis nan travay li. E ke li al pale de sa avèk pi bon zanmi l. Nan egzanp lan, ke nou pral itilize a, n ap mete le mo papa pou nou dezinye Dye. Paske moun sa ki viktim de, ki estime ke l viktim de enjistis sa nan travay li a, an nou di ke Bondye se papa li e ke se meyè zanmi ke l genyen tou. E m ap ouvri yon ti parantèz pou m mande nou, èske nou pa remake ke bon papa yo, se les meilleurs amis et les meilleurs confidents ke pitit kapab genyen, san ke m pa vle ofanse manman yo. Wi, nou prale e devlope sèn ka sa ke nou sot ap pale de li a. Men moun nan ki ap pale. Papa, ou sonje pwomosyon an ke m t ap travay tèlman di pou m ka jwenn nan? Ebyen se X wi ke yo bay pwomosyon an. Papa, m di w sa bagay la fè m mal. M travay tèlman anpil. E m twouve sa enjis ke X ki mwen kalifye se li menm yo bay pwomosyon. Papa, m santi kè m lou, m santi m an kòlè. Èske w vle rekonfòte m? Ou vle apeze m silteplè? Pa, m konnen ke w gen quelque chose de meilleur pou mwen, men sa pa anpeche ke m santi m blese. Ede m pou m pa kenbe yo nan kè. Mèsi Papa. Nan non Jezi Kris, mwen priye w. Amèn. Nan kad figi sa a, si nou te kanpe konvèsasyon an a mèsi papa, nou t ap di ke sa n'a rien de semblable avec la prière. Tankou lapriyè yo fè legliz, lakay, oubyen nan gwoup kretyen yo. Li, nou wè se te yon konvèsasyon entre l'enfant d'un homme, mais un enfant adulte, ki t ap pale a papa l. E nan sa ki t ap di a, nou retwouve la senserite, lonètete. Nou wè ke moun nan, li gen la libète pou l di sa ke l santi a yon moun ki trè pwòch li e ki okouran de sitiyasyon l lan, ki ka konprann li. Nou wè tou te gen yon rechèch dafeksyon e de rekonfò. Wi, yon paran imen kapab rekonfòte nou avèk de mo, avèk kalen, akolad, pran nou nan bra yo, men paran imen an pa an mezi pou l retire fado kolè la e pou l kapab apeze pitit li a. Si nou prale pli lwen, n ap wè ke pitit sa, li konnen kiyès papa l ye. Li konnen ke papa l p ap kite l demini, p ap kite l san anyen. Menm si ke dan limedya, li santi l blese, paske s on moun li ye. On lòt bagay ankò. Pitit la konnen ke lòske nou genyen Bondye pou papa e zanmi, li kapab retire tout santiman de rancœur, de rancune et d'amertume nan nou menm. E pèmèt mwen pran yon lòt egzanp. An nou pran egzanp yon moun ki sot pran yon bòn nouvèl ki nan lajwa. Tande jan moun sa ap pale. Bondye, zanmi m, vin chita bò kote m, m gon grand nouvèl. Kopin mwen an, zanmi m nan, li sot rele m, li ansent wi. Ou konprann sa m di w la, Senyè, l ansent wi. Sa fè 15 an ke li menm a mari l, y ap tann moman sa a. Eben, nou te lapriyè ansanm e w egzose priyè a. Mèsi wi Senyè. Mwen tèlman erez pou koup la ke m santi janm mwen ap tranble. Senyè, tanpri, veye sou gwosès la e pèmèt ke l rive a tèm silteplè. Mèsi ankò wi Senyè. O Bondye, sa se yon bèl bagay. Silteplè, ann al avè m, ann al rann yo vizit. Sa a, di sa w vle, c'est de l'amitié pure. Yon lè nou ere, nou rakonte Bondye sa ki fè kè nou kontan an, sa pa gen anyen d'irrespektye ou d'ireveransye. Lapriyè pèsonèl dwe nan lavi chak kretyen yon bagay ki sen, yon bagay ki pwòp, yon bagay ki gen vi e ki agreyab. E avèk tout kalifikatif sa yo, fò m di nou lapriyè nan lavi yon kretyen dwe vin yon woutin, men yon woutin ki sen, yon woutin ki pwòp, ki pur, yon woutin ki gen vi, yon woutin ki agreyab. Pli enpòtan ankò, priyè nou dwe sòti nan kè nou. Èske w te konnen ke ou ka jis pale avèk Papa w ki nan syèl la dè ke w reveye? M konn apèn m vire tèt mwen, m reveye e m di Papa m ki nan syèl la, Bonjou Papa, kòman w pase nwit la? Kòman popilasyon k nan syèl la ye? M espere ke jodi a avèk èd ou, m ap fè w fyè de mwen, paske w ap ede m pou m rete lwen sa ki mal. Se pou nou senp, se pou nou onèt, se pou nou genyen respè nan konvèsasyon nou avèk Bondye, tankou yon timoun, yon timoun piti genyen l avèk paran li. Se sa l ap pwofitab e pou l fè relasyon an grandi. E se, fanmi pa m, se nan avantaj pa w li ye, paske w ap rapwoche de Bondye Papa w. De plis, menm si Bondye se nan syèl la rèy li ye e wayòm li ye, li tou pre w. Li se sèl Dye ki genyen, sèl vrè Dye. Li omniprezan, sa vle di li tout kote. Petèt ke ou poko ka wè l fizikman, men kenbe nan lespri w ke li toujou prezan bò kote w. Men kisa Bondye li menm li di nan Ezayi chapit 57, vèsè 15, Se mwen menm Bondye ki anwo nèt nan syèl la, Bondye ki la pou toutan an, Bondye ki apa nèt. Men sa mwen di, Mwen rete yon kote ki anwo nèt, yon kote ki apa pou mwen nèt. Men, mwen kanpe la avèk moun ki soumèt yo devan m, avèk moun ki gen lapenn toutbon pou sa yo fè ki mal, pou m ka remonte kouraj yo, pou m ka ba yo konfyans ankò. E gen sèt, gen pwomès sa, pwomès mèvèyez sa, ke Mèt nou ak Sovè nou Jezikri fè nan Matye 28 vèsè 20. Pwomès sa valab pou nou chak la. Chonje sa byen, mwen la avèk nou toulejou, jouk sa kaba. Humm. M ap pran lalibète pou m raple w ke priye se pa sèlman pale avèk Bondye, men se yon konvèsasyon ki amikal, ki entim. Li pa jis amikal non, li nan yon lòt nivo. Aprann sispann pale. Wè, m t ap envite w pale a Bondye, men fò w aprann sispann pale tou. Pou koute sa ke Bondye li menm li gen pou l di w. Ou pa ka ap fè tankou zanmi an vini pale, l pale, l pale, l pale, lè l fin leve l di orevwa, non. Fò w koute kisa Bondye gen pou l di w. E Bondye ka reponn de diferant manyè, d'une manière ou d'une autre. Men gen asirans ke Bondye toujou reponn. Li di l nan Sòm 91 vèsè 15. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè m nan tray, lè l nan tray, m ap la avèk li, m ap delivre l, m ap fè yo respekte l. Wè kisa Bondye di pou ou, kisa l di pou mwen? Lè nou rele l, l ap reponn nou. Lè nou nan tray, l ap avèk nou, l ap delivre nou, l ap fè yo respekte nou. Fanmi m, zanmi m, moun pa m, moun sove parèy mwen, mwen envite w pou kiltive pratik priyè pèsonèl la. Konnen ke Bondye pa rezève a yon gwoup de moun an patikilye. Li se Bondye tout linivè. Ou pa bezwen entèmedyè, yon entèprèt. Ou pa bezwen yon moun nan mitan w, abit, pou w kapab pale avèk papa w, papa w ki nan syèl la e ki bò kote w. Sonje ke kèlkeswa kote ou ye, nan lari, nan chanm ou, nan machin, nan prizon, lopital, tribinal, menm si w nan mitan lanmè oubyen w anba dlo, ou kapab priye Bondye tout kote, paske Bondye li tout kote. Mwen swete ke pataj sa a fè w di byen e si l te itil ou, mwen di w mèsi davans pou kapab pataje lyen an avèk lòt moun ki nan antouraj ou. Abòne w a chèn nan, klike sou klòch notifikasyon an pou pa manke ankenn nan lòt piblikasyon nou yo e kite yon ti kòmantè. Ke Bondye beni w. An nou lapriyè pou nou fini. Papa cheri, mèsi anpil pou moman sa. Mèsi paske ou te la avèk nou. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Mèsi malgre petitès nou e grandè ou. Ou kouvri gwo espas sa ki ta separe nou an e ou ranpli l avèk lanmou, avèk bonte w. Senyè, mèsi paske ou mete lapriyè pou nou pale avè w. Mèsi paske ou louvri zòrèy ou pou tande nou. Mèsi paske ou pran san w pou reponn nou, pou aji pou nou. Mèsi paske ou envite nou. Akòde a nou chak la, pitit ou yo, e lòt yo ki poko konnen egzistans ou tou, Senyè, yon espri de disèneman, ton esprit de discernement, pou nou kapab konprann nesesite pou nou pase di tan avèk ou. Lòt yo ki poko konnen w lan, men nou konnen ke Sentespri w ap mennen yo lakay ou, Bondye. Ban nou fòs ak kouraj pou nou rete kanpe, pou nou rete obeyisan, pou nou etidye pawòl ou, pou nou swiv sa ke w mande nou. Senyè, beni chak moun ki va ap koute sa ki te di a, ki ap pataje lyen sa, Bondye. Mwen mande w beni la katriyèm jenerasyon ki son gwoup de gèrye, de gèryè k ap lapriyè pou tout moun, ke se sa k ap chèche Bondye, ke se sa ki poko konnen Bondye. Senyè Dye Toupwisan, mwen mande w pou toujou itilize mwen, tankou baton an ki te nan men Moyiz, tankou pòtvwa a oubyen opalè a ki nan men moun k ap fè pase mesaj la. Mèsi pou privilèj beni ke w ban mwen pou m kapab pote mesaj ou. Beni nou, rete avèk nou. Ekri non nou nan liv lavi a. Nou priye w nan non Jezikri, Sovè nou, ki vi e ki demè o syèkle dè syèkle. Amèn. Mèsi paske w te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen ou ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.